nèg la anmèdan. An konsa l te ye la Ayiti, se leve, telefòn, leve, telefòn. Mwen m ap voye transfè chak mwa. Chanm redi mezanmi. Ayayayayay, m pa konn sa pou m fè ankò. M ap oblije met Félix deyò, m pa gen chwa. M ap fout fè l ale, la m vrèman enève. Nan dòmi ou tande Félix kap di tapote, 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 hein? Men tapote sa gen pou li mennen yo lwen. Vire tounen, depi lè ti nèg la mete pye isi, Félix pa janm bon ade m bay konsèy, m di Félix, fò n al chache ti travay wi pou ganye ti lajan, pase si m fin mete w isi, se pa mwen k pou ap ba w lajan nan pòch ankò. Tapote, rele tout zanmi, mete tout manje deyò, mezanmi. Bondye sove m nan, kisa pou m fè nan istwa sa, kisa pou m fè? Ou ta fè l konfyans, li ta pran 2, li te mèt pran 3 menm, se pa grav. Ou si m bay sere rès yo la, l ap manje tout. Papa Félix pa janm konn ki mizè Félix ap fè m pase isi. Pa konnen ki mizè. Nya demen kon jou la pou m leve kouri ankò. E leve kouri ye wi, m pa wè poukisa Félix vin chita nan live. Félix vin chita vire tounen w tande tapote, tapote, tape ekran. Èske tape ekran ap ba yo manje mwen m pa konnen. Oh. Putain! Sa ou toujou ap anmède moun, man. Pa la, nou la travay, se ki? A men mari la gen telefòn, si w bezwen mari a, rele li dirèkteman sou telefòn li an. Poukisa ou rele sou fiks la epi tou m ap dòmi ou vin deranje mwen? Se pa konsa. Non men se pa konsa m ap dòmi, w ap sou yon telefòn fiks, ou vin reveye mwen nan dòmi, ou deranje m. Ou bezwen konnen kòman moun yo ye? Ebyen misye li gen telefòn pòtab, matant mwen osi gen telefòn pòtab, rele yo sou pòtab yo. Sispann sone telefòn fiks la lè ke m ap dòmi, n ap deranje m, n ap deranje mwen. Kite mele m ap di yo sa, kite mele m, m pa timoun ki t avè yo. Oh se bon, se bon. Putain. Gade pate, gade pate, m bon, m bon, m sove, gade, gade, gade. M tande wi fò m pa manje anvan yo. Ki kote? A pa se kon pa. Se la wi. Gade yon seri de pate. Woy. Avan l vini, banm tounen manje papa, banm plen vant mwen. Li pa tèlman pès. Vwala. Bonjou mwen la papa. M tèlman manje pate, m santi m sou. Kote vè la papa? M santi m sou. Kot pate a? Bon, sa va m fini de tout fason. Félix! Félix! Kisa matant? Epa w gentan manje avan nou? Epa konnya m frit pate a la, m al nan douch, malgre m vini tou fatige, men vesèl pa fèt nan levye a. Hein? Menm vesèl pa fèt. M pase la m jwenn ou ap wonfle m pa deranje w kòm se mèt peyi a w ye, m antre tou dousman m al nan douch, m fin fè pate pou m al separe bay moun yo. Vesèl pa fèt, se nòmal poukisa w pa t fè l avan w pati? Ou pa fè vesèl, mari w pa fè vesèl, pitit ou pa fè vesèl. Sa vle di ti bòn nan menm la, l ap fè vesèl pou nou? Je chèch, fèmen dan w, ban m di w yon bagay. M kòmanse nève, ban m di w, m kòmanse nève. Yon bagay m mete la fò w mande.